kontra a pa t bon, gen moun ki di kontra a twò mechan sa w t ap fè jèn atis lan, gen moun ki di èske jèn atis lan ka chanje non. Kisa w ka pote pou nou nan koze sa a? Paske mwen menm m bezwen byen enbi, e m panse Narcisse ta renmen byen enbi tou, e Klèb Kafe byen enbi tou, de sitiyasyon menm avèk Dano la. M pa bezwen enbi de anyen silvouplè. Mwen pa bezwen Ou gentan konnen, petèt, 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 gade, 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 tout ap kouri, tout ap kouri, men m la, m la pi rèd. Frè m, pote ti eklèsisman pou nou de kontra a e kisa k ap pase. E Sajès, fò n di tou, of course, se si Narcisse deside, e pa Narcisse, se si Papillon deside pale, tankou si l Papillon ap pale, Papillon ap pale. Lè Papillon ap pale, paske. Jan yo di a, Klèb se avoka mwen, so. Yo di m se avoka, non, sa m di a se yon bagay ki legal. Sa m di a se yon bagay ki legal, si w vle. Papillon genlè gon kòl wi. Genlè gon moun ki rele Papillon ki di Papillon pa pale. Depi m wè Klèb Kafe la, m wè Narcisse la, m alèz. Paske nan sajès m poko abitye avè w, e premye fwa m an kominikasyon avè w konsa. Men mwen alèz, ok? But, bon, pou m ta kòmanse di. Sajès, fon ti bloke kòmantè yo. Bloke kòmantè. Fon ti disable, just pou n pase swa, pou n ka focus sou sa n ap. Non, kounya, si, tande, men ou, se ou ki sou kòmantè yo, mwen m pa wè kòmantè yo. An mèt pale, mwen m ap bloke, ou mèt pale, ou mèt pale, mwen m ap. Non, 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 ou pa, tande, ou pa bezwen retire yo, Klèb. Kite moun yo tande sa k pral di a, pa retire yo, fò tout moun byen enbi de sa k pase a. Nan moman la, fò tout moun byen enbi de sa k pase a, paske pou le moman nou gen Papillon, ou gen ou la, Narcisse la. Ann swiv, ann fokis pou nou wè sa Papillon ap di nou, pou moun yo ka byen enbi. Paske si moun yo pa byen enbi de sa k fèt la, y ap toujou pale. Lè yo fin byen enbi, petèt yo ka yon ti jan calm down. Ou konprann? Ann nou avanse. Papillon, men kesyon pa m nan. M konnen ou te moute sou space, m big up ti mesye ki nan space yo, fè yon gwo travay. Dènye fwa m moute sou dènye, m pa moute sou. Wi, bagay, wi, non, ou te moute sou space, m tande tout sa k te di sou space yo deja. Men kesyon pa m nan, èske w te genyen okazyon menm avan w te voye, avan w te voye email lan ba iTunes, ou te gen konvèsasyon avèk Danola ouswa Wendy pandan ou te tande mizik lan sòti an? Ok. Remo Service, m pral pale wi, met mute, mute, mute video la, Sagesse, paske gen yon ti background noise, gen defwa li, Ok. lè m ap pale a. Si w vle monte, ou mèt monte, ou konprann? Alright. Sa m ka di, bon, m kòmanse di, m ka kòmanse di sa an pozitif. Ok? E tout ba pozitif. M pa gen pwoblèm ak Wendy. M pa gen anyen kont Wendy. M pa pale a Wendy chak semèn. M pale a Wendy depi 5 a ou 6 janvye m ap pale a Wendy back and forth nan email. Ok? So, mwen m a Wendy nou pa gen anyen, Wendy pa gen kont avè m. Bon, Wendy vin konprann mwen, l dakò, l konprann mwen, l dakò a tout sa m prezante. Ok? So, Wendy se yon nèg ki trè saj, li pale avè m. Ou konprann mwen? E se yon bagay mwen swiv. Trè pwofesyonèl, trè pwofesyonèl, m te wè email yo. Se yon bagay mwen swiv, mwen tande lè moun ap pale avè m, e avoka m te toujou di m, pa pale avèk ankenn moun nan telefòn, pito pale nan email. Menm nan email, misye trè saj anpil. Ok, menm nan email lan ekri, misye make sure ou wè sajès li nan email la. Ok, so la ou pa ka gen anyen kont nèg sa. Nèg sa byen resevwa w, li byen pale avè w, e li konprann ou. E menm lè l fin pale, li di, patizan, nenpòt bagay ki chanje, fè m konnen, paske e menm nou menm nan, pa kite m nan fè nwa. Èske ou konprann mwen? So, moun k ap plede voye monte, hey, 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 I'm on the phone. Moun k ap plede voye monte, wè, pitit mwen di mwen twò, m pale twò fò. 4 an l gen. 4 an. I'm on the phone. So, la, Wendy, m pale a misye, misye trè saj, e m byen apresye sa misye. Chak jou m ap pale a misye. Ok? So, kounya la, sa vin rive ke m fè semèn nan, m fè depi an 5 ou 6 janvye ou 7 janvye, m ap pale a Wendy nan email. Nou pale, misye konprann mwen, e misye di mwen, e misye ban m solisyon. Misye ban m solisyon. solisyon. Misye di, Papillon, m pa gen pwoblèm pou m fè sa avè w, sa avè w, sa avè w, an nou fè l, paske m kounye a m konprann ou. Ok? E Wendy gen dokiman nan men l tou, li wè tout bagay, tout evidans, tout bagay konsa. Ok? Men Wendy li menm, li gen disiplin, li respekte kontra l gen ak tout moun, ak chak moun. Li gen kontra avèk tout moun, men li gen kontra avèk lòt atis la tou, Danola. Ok? So li di, pa gen pwoblèm, mwen prè pou m fè sa w vle a, paske m konprann ou, m konn sitiyasyon w lan, m konprann pozisyon w lan. Men fò lòt moun nan dakò ke m pral fè sa tou, paske m gen kontra avè l. Ok, li gen pa avè m. M pa gen anyen kont Wendy. Wendy, apre sa Wendy tounen, Wendy di, ah, monchè, jan l pale avè l la, e kòmsi misye di m, al pale avè Danola toujou, paske jere bagay, paske sanble ba yo gen plis diskisyon pou yo fè ant ou de a, e pa mwen menm ki involve. Ou konprann mwen? E pa li menm ki involve. So, m di non, nou pa nan nivo dyalòg la menm mwen menm avèk Danola. Paske kounye a la, so, sanble mwen m ap asime, e m abitye avèk li, Danola, li gen dwa di, ah, nèg sa a, l ap pale tenten, pa okipe l, li pa manadjè m ankò, li pa this, li pa that. Ok? So, Wendy di, al pale avè l, w a fè m konnen, men mwen prè. E Lewa te lage l avan yè, m ap konfime sa Lewa di a. Wi, se yon bagay 25 pousan l te ye. Wendy di, Papillon, mwen prè pou m ba w 25 pousan w lan. M pa ko menm. O, kounye a gen yon email misye voye, misye di, M te wè email sa, ya. M te wè email sa. Yo, mwen konprann ou wi, bro. Mwen prè pou m ba w 25 pousan, m ap voye l ba ou, m pa gen pwoblèm. Ban m enfòmasyon. Ya, li te mande kòman w vle fè sa, kòman w vle fè sa, m ap voye 25 pousan ba ou. M pa nan chalè. Men li di konsa, men jan Danola pale avè l la, Danola di pa gen manadjè, li pa gen kontra, li pa nan anyen, se tenten m ap pale. So, Danola vin ba l on asirans ke pa gen anyen la, pa gen pwoblèm la, so misye kontinye. M di, enben, pa gen pwoblèm. Konsa, Danola fè gwo ponyèt, m di, pa gen pwoblèm. That's it. M kite l mache, men misye konnen, men sa m ta pral fè nèt. E anvan m al fè li, mwen di misye m al fè l. M pral fè l, men sa m pral fè. So, misye release mizik la, ak tout album nan. Apre sa, m rive sou misye, m di, m pral fè sa, wi. Men, m pa konnen, li pran tan pou l reponn, ou konnen lè a pare, bagay konsa. Wi, wi. Epi mwen menm, Li te on schedule. Li te gentan gen tout bagay, li te planifye kòmsi te, yeah. So, kounye a, m tou fè pa pati pa m nan. Men, anvan m fè pati pa m nan, ban m mete klè. Ou konnen bagay, m sou sajès, pa gen moun k ap jwenn mwen ankò. Mwen, paske m konnen sajès p ap voye monte. Gon bann lòt nèg yo fè platfòm yo voye monte, di sa pa la, yo di yo konn Wendy, yo konn nan tout bagay, ak tout mo, ak tout bagay, tout grès. Yo pa konn anyen. Ok? So, anvan m fè sa pou m fè a, m voye yon tèks bay Danola. M gen tèks la la, m di Danola, an nou sispann goumen non. An nou fè sa nou te sipoze fè, Bondye mete nou la pou nou te fè, pou nou travay ansanm nan. M gen tèks la la. M di an nou sispann goumen. Let's make magic together. Li pa janm reponn. M te voye tèks la pou li. M gen la, li pa janm reponn. Kounye a la, mizik la sòti, m di, enben, m pa gen lòt chwa. M fè premye bagay mwen an. Men sonje, gen yon bagay, m avèk avoka mizik, epi m gen konseye mizik, ki mizisyen tou, kòmsi, pa mizisyen non, konseye moun nan endistri ameriken an, k ap konseye m kisa pou m fè. Gen de bagay, ou pa bezwen al peye yon avoka 20 000 dola, 30 000 dola pou l fè l pou ou. Paske m gen moun ki anndan endistri ameriken an menm k ap di m, men sa pou fè, men sa pou fè, men fòm pou fè. Men nan menm tan tou, m gen avoka. Ok? Mwen itilize avoka pou sa m bezwen, men gen kote m ka fè yon bagay, m fè l, men nan menm tan avoka kouvri tout bagay pou mwen. So, gon bagay ki rele take down letter. Take down letter a, se yon bagay espesifik, yon fòmil li ye, m pa bezwen bay plis detay ke sa, men lè w voye take down letter a, fò w gen tout bagay ou prè a li ye, epi that's it. E m p ap kache di nou, guys, depi nou wè yon distribitè desann yon mizik, se paske li mande m evidans, mwen voye evidans, li mande m evidans ankò, mwen voye yon lòt evidans, li mande m evidans yon twazyèm fwa, m voye yon lòt twazyèm evidans, apre sa l di, ok, Mister Papillon, nou retire li, bay yon semèn pou bagay la desann. Sa vle di ke se pa anyen mwen fè konbèlan, se evidans. E se DistroKid ki manipile, ki kreye, ki òganize lalwa mizik nan entènasyonal. Ok. Ok? So sa vle di ke Pou platfòm pa yo a. Pou platfòm pa yo a. Ale non, Narcisse. On ti kesyon mwen genyen. Poukisa se tout, ok, si nou konpare, te gen yon bagay un peu similè ki te fèt sou album nan, ok? Sou album Mechanste a, kote ke gen de mizik ki pa t valide epi ki te vin desann. Pa kont, si m sonje byen, album nan te still rete. Se mizik yo ki t ale. Poukisa nan ka pa w la se tout album nan k ale? I don't know. M pa konnen. Pati sa m pa ka reponn li. Men m pran, men tout kominikasyon m ak tout platfòm se yon sèl grenn mizik la avèk ID yon sèl grenn mizik la. M pa pale de anyen de album. Se yon sèl grenn, Club Café ka di w. Mwen te eksplike sa, le plus souvent lè gen chanjman nan yon album, e gen dwa gen dwa atis la gen dwa ap chanje, gen dwa gon deal ki vini, gon lòt label k ap rantre, gen plizyè bagay ki kapab koz ke tout album nan desann, men l ap toujou remonte, tankou jan ke m te eksplike. Fò nou pa bliye ke gen lòt bagay ki te gen ak album nan ankò, gen lòt bagay, tankou mizik Mèsi an, gen lòt bagay ki kòmsi la te gen ki t ap al negosye, plis lòt chanjman ke nou te vin wè nan an kredi album nan. Gen yon konpayi ki se de Latin Group LLC, yon bagay konsa nou wè ki te vin parèt tou. Gen plizyè bagay ki kapab chanje l, pa fòseman se sitiyasyon sa ki kapab fè l. Li ka fè l tou, men gen chans pou se pa li menm sèl sèlman ki fè l tou. Moun yo di album nan nimewo 1 sou iTunes, bon bagay. Ok. Depi anvan, lè Wendy di Papillon, m pa gen pwoblèm, m ap ba ou 25 pousan. Ok? M vin, bon, nou gentan pale very, kijan w di sa, jovial, yon bagay konsa, guys, si se kreyòl mwen, m kite Trè byen antann nou, nou te vrèman antann nou, nou vrèman Nou t ap pale sou menm longè dond. Byen antann nou. M di konsa, yo, enben, si nou ka antann nou a 25 pousan, m pa gen pwoblèm. Bon, m pral menm pwomote album nan nèt, monchè, man. Ay, si m pou pouse l monte, l ap pi bon pou mwen tou. Tout sa yo nan email, m di, m pral pouse album chinwa monte. So, n ap pale konsa. So, bon, dènye fwa m pale a moun Wendy yo avèk tout staff li yo, e a semèn pase a. Jodi vandredi, m pale avèk yo, maybe jedi ou mèkredi pase a. E si w wè li? E lè nou pale a, se pa joure, se pa, yo, sa k ap fèt, kijan bagay yo ye, bagay konsa, ban m plis detay, ki nan bò pa w, yo bezwen konprann bagay yo pi plis, pi byen. Ok? So, pa gen ankenn anyen ant mwen menm avèk li. Men kounya la, vin gon bagay ki rive, guys. Fò m di nou, jodi a m fè jounen m telefòn mwen kraze nèt avèk kout fil la, tèks, telefòn ap blow up nèt. E yon bagay m apresye, gen anpil gwo atis ayisyen k ap ban m, ap di m, yo Papillon, kenbe la, paske fò yo gon leson nan Sajès, tcheke tèks ou mèt pa pale, nan dwa tcheke tèks ou. Dotè, nan dwa dotè, ok? Se yon bagay w ap fè la pou bay yon egzanp nan endistri ayisyen an, pou yo ka respekte kontra mizik, e pou yo ka respekte dwa dotè. Moun k ap rele m pa t menm panse yo te gen nimewo telefòn mwen menm. Men Fabio, ban m yon minit. Sorry. E Club, ekri m sou Instagram. Yeah. So, kounya la, lè yo di m sa, yo di kenbe la bro, kenbe la. Paske nou te bezwen leson sa trase kanmenm. Paske gen yon pati dwa dotè ladan l, gen yon pati kontra mizikal ladan l. Ok? E gen lòt blogè, e blogè m rele yo, m pa rele yo bagay, but gen lòt blogè, y ap di ke, kisa y ap t ap di a ke mwen pa t gen dwa pou m te desann mizik la, e paske mwen te anonse ke mwen p ap travay avèk Danola ankò. Ok? M ap ba nou klè, guys. Menm lè mwen anonse, wi, mwen anonse l, se vre. E m ap pale avè nou la, e pa se m jwenn klerans nan men avoka m dèyè do m. Ok? Bro, menm si m anonse, wi, li sou paj mwen, li sou paj Facebook mwen toujou, m pa janm delete li. Li ke mwen di mwen p ap travay avèk Danola ankò. Pou moun pa mande m kot Danola, kisa n ap fè, bagay konsa. M di m p ap travay Danola ankò. Men nan menm nòt la mwen di, kounye a la nou pral swivi pou n dissolve kontra. Mesye, kontra pa fini nan bouch. Kontra fini jan l te kòmanse a. Li te kòmanse an siyati, li gen pou l fini an siyati. Kontra gen pou l fini kounye a la, gen, menm nan kontra li di w gen faz A, faz B, faz C. Men kijan pou dissolve, men kijan pou kraze kontra. Fò w fè A, fò w fè B, fò w fè C. Lè w fin fè tou lè twa, konsekitivman, kounye a kontra a dissolve. Ok? Kontra a pa dissolve nan bouch. Lè m te anonse wi m p ap travay Danola, wi m p ap travay Danola ankò, pa ekspekte m ap mete pwodui nan lari a ak Danola. Men an menm tan, nou gen faz yo pou nou swiv. Ok? Nou gen faz yo pou nou swiv and this is how it's going. So kounye a la, faz yo potko janm kòmanse, paske li koupe tout kominikasyon avè m. Li panse dèske mwen di m p ap travay avè l, kontra anile, ton kontra fini. M pa di l anyen. Club Café rele l pou pale avè l, li di Club Café no thank you. I mean, li te pale avè m byen, li te pale avè m byen, men sof ke nan moman, tankou jan m te eksplike, bagay yo te fresh, li te santi l t on ti jan fache, So, li menm, li pa tout antouraj li, m pa konn ki antouraj k ap panse pou li. Yo di kontra anile, m pa kontra, m pa enpòtan ankò. So yo kontinye, li kontinye ap rekòlte. Sa pa gon solisyon menm. Pa gon solisyon menm. Non, gen solisyon. Pa gon solisyon menm, Ralph. Edwin, pa gen solisyon. Pa gon solisyon antre ou menm avè l menm. Gen solisyon, monchè. Gen plizyè solisyon. Non, non, solisyon, gen plizyè solisyon, men pa gen okenn moun ki monte sou tab pou fè solisyon, e m mete tèt mwen sou tab deja, se yo ki poko vin reponn. Ok? Wi, wi, wi. So, Wendy di wi. Tande, Wendy di wi, m ap ba w 25 pousan. Se Danola k ap fè gwo pwen, li di non. Lè Danola fè gwo pwen, li di non an, an demen, l al lage yon post sou paj li, li di ke li pa gen manadjè, se avè l pou jere tout bagay dirèk, rele nimewo 954. Mwen menm, 954 la se nimewo pa m li ye, m te ba Danola depi lè l te met pye nan Etazini. Yeah, sa, yeah, just kenbe enfòmasyon sa. Kenbe. Gade, gade, ban m poze w yon kesyon, Erwin. Club Café, tout moun konnen kiyès ki Club Café, ki gen anpil konesans nan matyè mizikal, bagay sa yo. Club Café jodi a rele Erwin oubyen Papillon Management, epi l di, ok, you know what, m vle achte kontra Danola. Èske w ok avèk sa? M pa gen pwoblèm ak sa, non. Gen de moun ki panse l t ap fè sans. Gen de moun mwen ki text mwen la, ki di m sa, m di guys, e pa konsa nou mande m, fò nou vin fòmèl avè m. Gen de moun ki text mwen la, ki di konbyen kòb, gon entite k ap achte bagay, sesi, sela. Mwen, bagay konsa. M di guys, e pa konsa nou vini sou text mwen fòmèlman, fò nou fòmèl, m gen avoka, se yon biznis m ap jere, men. M pa monte m pral kouri dèyè kòb, men. Nou konprann mwen? Men gon pri, gon montan. Ban m di w guys, depi anvan Biden egziste, mwen gentan nan depans prèske 20 000 dola avèk Danola.